Èske n konnen 95 pousan vyann bèf nou manje ann Ayiti se vyann lokal li ye? Enfòmasyon sa disponib gras a sistèm idantifikasyon bèf yo. Ayiti kreye sistèm sa depi lane 2013 pou twoke kòn ak pwoblèm vòlè bèt. Se FENAPROLA, Federasyon Nasyonal Pwodiktè Lèt ak Vyann Ayisyen, k ap jere sistèm sa nan yon antant yo genyen ak Ministè Agrikilti. Genyen 1056 ajan veterinè pou plake yon pè zanno nan zòrèy bèf yo. Nan moman idantifikasyon an, yo prepare yon kanè vaksinasyon pou mèt bèt la, epi tout enfòmasyon sou bèt la yo disponib nan baz done enfòmatik ministè a. Nan dat 19 avril 2019, total bèt yo te idantifye se 1 103 881 bèf, ki nan men 448 681 elvè.